Larisi, rejyon Kalouga, vilaj Palatki, legliz Transfigirasyon Seyè a. Klòk segondè a gen twa nivo. Sou nivo siperyè a te pandye yon klòch. Kijan yon moun ka leve nan klòch la? Isit la se pasaj la nan dezyèm nivo nan klòch la. Men pa gen eskalye. Pou ale anlè, ou bezwen sèvi ak yon nechèl. Sanble anpil tankou yon mouvman sèvis piblik raman itilize. Achitèk la pa t imajine ke klòch la ta bezwen monte chak jou. Men lè sa a moun yo te kòmanse santi yo bezwen souvan monte klòch la. Yon ekstansyon an bwa fou eskalye yo te fè isi la. Sa a se as wosè a. Men fwontyè kote te gen yon miray an bwa. Se miray deyò brik la rekrepi. Pa gen andwi andedan. Li enkonvenyan pou w monte isit la. Imajine jan sa te difisil pou anplwaye legliz la. Nou nan dezyèm nivo klòch la. Li evidan ke pasaj sa a te fèt pandan konstriksyon an. Men ou pa ka monte pi wo. Pa ka as eskalye. Achitèk la pa te imajine ke li te nesesè yo ale anwo kay la. Men lè sa a yo te pandye yon klòch nan tèt la. Te nechèl la sekirize nan fisisyon yo nan gwo bout bwa a. Eskalye a te kanpe dyagonal. Mwen repoze nan kote sa a. Li te tounen yon eskalye trè apik. Men pa gen okenn espas pou eskalye ditou. Travès an bwa ak metal monte pou klòch la. Konstriksyon ki grav. Pa gen okenn pati anwo ki vle pèse anvlòp nan kònich la nan kwen an. Gen yon nich pou gwo bout bwa a. Menm kònich brik ki vle pèse anvlòp yo sou dezyèm nivo a. Kònich yo entak, san tou. Kònich la te kase pou mete yon gwo bout bwa. An gad yon lòt gwo bout bwa. Li ka wè ke nich la pou gwo bout bwa a te fè pita. Yo san pitye kraze brik kònich yo. Li pa sanble tankou yon nich pre-planifye. Yon gwo bout bwa pi wo, dezyèm lan pi ba. Kisa nou pral wè apre? O Bondye mwen, ala yon laterè! Yo frape brik pou mete yon gwo bout bwa. Ann egzamine dènye pwen atachman an. Brik yo te kraze tou isit la. Yo te kraze yon nich pou gwo bout bwa a, pou an sekirite klòch la. Li sanble ke klòch la te panye nan gwo kay won sa a pita. Dapre plan achitèk la, legliz sa pa te gen klòch.